Bagay la pral grav wi. Fi m ap. M wè w gon pano la, ban m yon ti chaj non. Oh, apèn m mete l nan solèy wi. Ban m yon ti chaj non. Bagay la pral grav wi. Ou dead nèt? Wi. Ah, ou mèt ban mwen l wi, e kòm m wè gen bon solèy la, non inèdtan edmi, w a tounen vin Non, m pa pral fè anyen lakay la, e m pa pral fè anyen lakay la, ou mèt kite m ap tann li fin chaje. Bagay la pral grav wi. W ap ret chita ap tann li fin chaje? Wi, m ap ret chita. M pa pral fè anyen. Men non, kòm m gon ti bon, m pral ploge l pou ou. Ou bay moun nan avan? Non, m pou kò m wi, m. Ah, ok. Ap chita la. Ou wè l pran? Bagay la pral grav wi. Li limen? Enhen. Wi, m wè l limen, m wè li gen a 3 pousan wi. Oh, manti. Oh, oh, bon, m al gade mwen. Genlè kab la genlè bon. Sa di gen genlè pouse telefòn ou an. Bagay la pral grav wi. Oh, oh, e pa e vre. Kot pou sa m ta ba w manti la? Oh, gade. Sa dje ladan li pi mal, men sa ka pran ankò, non? Kòman l pa ka pran? Li ranje l mwen. Oh, degaje w ranje l pou l pran. E iPhone m abitye met nan chay isi a. Se yon kouzin ki kite kab la la wi. M pa konn manyen Android non. Gade. Ah, ok. Li pran kounya? Serye? Bon, m al fè yon verifye mwen. Ah, ou pa two kwè. Oh, apa l ap pran vre? Ah, felisitasyon. Ah wi. Eh, mama. Ou pral gad konbyen li ankò? Ou wè l pran tout bon? Wi. Bagay la pral grav wi. Ey, poukisa ou al avanse pri l konsa? Ou wè kote w avanse la, tout lide m di w, depi w teke prit kabann nan, w ap fè l pa pran. Bagay la pral grav wi. Wè, bagay la pran vre non. Fimab, m chanje ide. Pot telefòn nan mwen. Pot telefòn nan pou ou? Pote l mwen. Sa k pase? Gon moun ki t ap voye yon kòb pou mwen, fò m al pran l, fò m gentan avèk. E pa manti vre non. M pral pran l. Fò w fè sa. Moun ki bò ye? Apa w tchipe m, poukisa w tchipe m lan? Moun ki bò ye? Moun lakay mwen? E ou menm, moun ki bò ye? Li pa moun lakay ou ye? Jesus! Moun nan li mande yon ti chay, li fin di l ap ret pou l ret chaje, li pa menm gen pasyans kounya l ap vin pou anyen. Sa vle di yon bourik m ye la? Bon m t ap byen kontan si m te bourik wi. Petèt Bondye ta ban m gòl la nan bourik wi. Jesus!